Ou mèt wi. Ah, menm jan a Tony Mix, wi. Mwen menm ladan m ap ye. Wi, oh, men m ap byen, m ap byen Tony Mix, gwo pye, e nèg gwo pye yo k ap fè, nou fè nou menm, nou k ap aranje yo. Bon, mizik la touye nou anpil la. Nou pase l nan pwogram. Kadans la trè byen. Oh wi, ou konnen bagay Tony Mix yo tou, bagay. M met youn pou li tou. Men sa l ye. Oh, kenbe la, mesye. Poze, poze. Mesye, yo, patnè a pa toujou ret la toujou. E, on DJ misye ye menm. Ah, DJ gad nou antre. Wè, DJ te, wè, la, misye te. Monchè, kot misye m prale la, men yo di m zòn nan pèdi kounya, zòn nan chaje a vòlè, men. Vòlè dèyè a, bòs la. Dèyè a tèlman gen vòlè. Bon, nou menm nou kanpe la, nou pè pou n pa mouri, paske yo konn ap di e vòlè. M gen kòb sou mwen, m pa ka antre la kòb si m pa al kot misye la, men. Non, bòs la, w ap pèdi, bòs la. Si w antre avè l, li pa bon, paske pito te ba nou kenbe, nou te ka kenbe kòb la pou lè w pase. Anben, pa gen pwoblèm. Nou mèt kenbe bous la, mwen gen kòb ameriken ladan l, kòb ayisyen. Kenbe bous la. Pou si m ap antre la pou vòlè pa anvayi m tande. M fè w konfyans wi piti. Kenbe bous la mwen. Non pa gen pwoblèm ou mèt kenbe bous la. E bous pa m. Ou mèt just kenbe bous la pou vòlè pa pran m la. Tande mesye. Gen 2 zewo ladan l sa l ye? Pa okipe w mèt tèt frèt. A e Gucci li ye. Ah Gucci mwen gen 2 zewo. On mak ki konsa. On tout bagay sou mwen mak yo ye. M pral kot patnè a la lè m tounen la ban m bous la paske m pa vle vòlè pran l pou m pa pèdi pyès mwen. Li pa pran l la kenbe l pou li. Ale m ap tounen tande mesye. Ou mèt tann mwen la wi. M ap sere pou misye. Ou konnen m sere. W ap sere? Non monchè, nèg la di, ebyen nou k ap vòlè nan zòn nan mesye. E, gon kòb yo pale de ameriken. Bon. Misye, gras a Dye m ale, vòlè pa fouye m non. Vòlè pa fouye m, mwen paske nou konnen pa fòkè men atis mwen yo non. Vòlè pa fè m anyen. Mesye, ebyen kounya la sa m ap fè nou mèt ban m bous la. Mesye, nou mèt ban m bous la. Mèsi anpil. Kounya sa m fè mesye mwen m ap ba nou tankou si nou bezwen yon sèvis nou ka tcheke m. Mwen menm sa m fè. Se moun mwen manje. Chak 24 desanm m toujou ba yon 50 moun. Bon aktyèlman la sa chak sa yo pou 20 moun. Sa vle di la m gentan gen 40 moun la. Sa vle di depi yon nèg ou vòlè afè m. Tankou m just pase w m bay ou, m plen ougan, ougan Mibalè, ougan Latibonit. Wi e mwen m toujou bay moun, e sa m fè. E moun mwen bay, sa k pase? Nou te pran kòb la? Wi m ale! E mesye!